Lè w rive Amerika, m konnen anpil nan nou, n ap panse se Ayiti nou ye, n ap gen menm vye tanperaman. Wè Kòfi, ou pa fè fi konpliman sou kò l konsa. Wè gen de bagay ou fin di, ou panse se yon konpliman ou fè yon moun sou kò l, epi se gade w gade w wè moun nan rele w nan kot, ou wè polis anvayi w pou asèlman. Jan w wè lè nou chita sou ti bout mi an, epi fi a ap pase, kèt gad on dach! Kèt gad on sesi, gad on sela. E ti cheri! Menm lè nou ta wè Ayisyen parèy nou, oubyen whatever lòt nasyon k pale kreyòl. Men ou men prizon, pou sa sèlman ou ka al nan prizon. Paske moun pa pale sou kò moun konsa, sitou kò fanm. Ou pa pale de kò fanm konsa. Moun nan ka rele w nan leta pou asèlman. Paske nou menm, nou, ah, sa pa anyen, sa pa janm anyen pou nou. Ayiti, depi nou chita sou bout mi an, nou gentan bon kafe on pen, nou gon kèp kleren nan men nou, depi se moun k ap pase, fanm k ap pase, n ap mete pou yo. Enben, w ap pase nan lari a, w wè yon moun ap pase, rete wè dèyè l kòmanse nan syèl la rive jiska tè, koupe l kout je. Oubyen gen de konpliman ou pa fè moun sou kò l. Gen de bagay ou pa di moun sou kò yo. Sa se youn. Gon seri de timoun n ap wè. Men wotè yo, men gwosè dèyè yo, men gwosè tete yo, men gwosè kò yo. E 12 an yo genyen, 13 an yo genyen, 14 an yo genyen. Nan peyi pa nou, nou fè sa nou vle. Nou fè sa nou vle, e menm lè te gen moun ki te vle vin mete lòd nan dezòd, nou rele chalbare dèyè yo, se pou nou se pa anyen. Men Amerika, non sèlman w ap pran kòd, epi y ap depòte w. E si w poko gen rezidans, ou p ap janm gen ankò. Ou konn ki pi gwo pyèj ki gen nan sa? Timoun sa yo se ti antrav yo ye. Ti antrav nan ki sans? Yo pa kè de laj yo yo menm e y ap ba w fo laj. Men Leta p ap teni kont de bagay sa yo. Li p ap teni kont ke timoun nan te di w l te gen konbyen tan. Se ou k te dwe find out. Lè nou te wè yo men wotè, men gwosè yo, men yo pase w pase. Paske nou menm nou pa respekte sa. Depi nou wè timoun nan men gwosè l, men timoun nan te mèt gen 11 an, te mèt gen 10 an, nou pa kè. Enben, Amerika, mache sou 13 ou pa pile 14 ou. Tèt wè timoun nan te men gwosè, men lajè, se timoun ye yo pa gen laj. Pi gwo pyèj ki gen nan sa, se ke yo pa konn laj yo. Yo pa kè de laj pa w. Se ou pou pa pèdi pou yo, pou pa tonbe nan kòlèt yo. Timoun sa yo. Kote w wè yo la, y ap bay manti sou papa yo, y ap bay manti sou whatever moun nan. Paske yo konnen Leta pou yo. Epi vwala ou menm ki pèdi pye w. Paske m konn tande nou jan n ap pale, oh gwosè timoun sa, menm lè l te gen tèl laj. En peyi isit pa konsa cheri m nan. Timoun nan pitit mwen lè l rive nan Leta l ap bay règ manti sou ou e se pawòl pa l kont pawòl pa w e se li y ap kwè paske y ap di se li menm kòmsi ki pi fèb, se li menm ki pi sesi, ki pi sela, li ou menm ou majè oubyen sesi ou gen sela, men ou men prizon w, men depòte w. M konn tande nou. M konn wè jan n ap reyaji sou yon seri de bagay ki konsène timoun. Fè atansyon. Paske timoun Amerika, depi yo kòmanse gen ti tete, yo gen ti sansasyon, yo cho anpil sou gason. Yo menm yo p ap bezwen konnen paske yo pa kè. Leta pou yo. Se ou menm ki pou run! Menm jan w wè Jozèf te kouri devan madan Potifa, run! Poutan, se foli timoun nan genyen, ou menm, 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 vwala ou menm ki te pèdi pye w, epi kounye a la men ou menm ki nan pwoblèm. Be careful, pase non sèlman yo cho sou gason, yo se pwoblèm. Tan w al an afè ak timoun sa yo. Ou te mèt kèlkeswa kote w te kwaze yo, te kwaze yo nan klèb, ou wè ti tèt rad sou yo, yo toutouni, y ap fè tout tenten yo, se pa biznis ou sa. Chèche moun parèy ou, chèche moun ki majè, chèche moun laj ou, pa okipe yo. Ou mèt pase gen anpil paran lage. Nou pral wè sa, anpil paran, anpil nan yo paran lage yo. Nan peyi nou, nou pa abitye a sa, alò lontan wi. Timoun k ap fè tatou, timoun k ap fè pit, timoun nan sanble yon gran limena, poutan se yon timoun li ye. Epi vwala ou menm lè w gade ou pa menm gen anglè menm. Timoun sa yo ka fè w pale anpil anglè pitit mwen. Donk be careful. Paske timoun sa yo, yo fou. Twa ka nan yo fou. Yo cho sou gason. Yo kote w wè yo ye la, yo fè 10 000 eksperyans deja, men se pa biznis ou. Yo tèt te pi gran, yo tèt te eksperyans yo fè, manman w poko fè yo, men se pa biznis ou. Paske leta isi pa konn bagay konsa. Si w pa al mache, lè w wè timoun sa yo, yo tèt parèt pi gwo limena pase limena dè limena, di ba yo 3 pa de distans. Paske non sèlman y ap antre nan kòlèt ou, epi dezyèmman y ap pyeje w. Paske yo pral vle, paske e timoun yo ye, yo nan laj foli. Donk, run away.